nèg Dèlma. Misye se nèg Site Solèy, sot nan baz Gabriel, Ti Gabriel, G9, ki t al rete Dèlma. Donk, nan jou a, se 4 jèn gason ki kouche Evelyne Sincère. Lè yo fin kouche Evelyne Sincère, nèg yo deside fè kòb. Donk, lè sa a, yo kidnape mentnan, yo sekestre Evelyne Sincère. Premye kout fil yo fè, yo rele Enette Sincère ki se grand sè Evelyne Sincère, yo negosye 100 000 dola ameriken. Se 100 000 dola ameriken mesye yo mande pou yo lage Evelyne Sincère. Pa bliye ke papa Evelyne Sincère se yon ti pòv malere. Dakò? On ti pòv malere. Donk, menm si yo te di y ap kenbe patnè a, y ap kenbe Evelyne Sincère pou 200 dola, li pa t ap jwenn li menm pou l te bay. Vwa 100 000 ameriken. Paske, pa rapò a diyite papa Evelyne, m p ap di sa l ap fè. Men nou gen enfòmasyon yo. Bernard! Donk, Lè negosyasyon kòmanse, gen yon lòt moun ki vin rantre negosyasyon an tou, yon kouzin dam nan. Y ap negosye, gen kouzen k ap negosye, pasi pala. Yo vin rete a on 20 000 dola ameriken. La ankò, yo vin pa t ka jwenn lajan an. Lè yo frape pòt legliz, entèvansyon ap bay. Donk, yo vin rete, donk, sou 15 000 goud. Paske, genyen de moun ki chèche enfòmasyon paran tifi a, yo di mesye yo efektivman kisa papa tifi a ap fè kòm aktivite. Nèg yo vin twouve nan sitiyasyon ke yo pap jwenn kòb, epi enfòmasyon kòmanse ap tonbe sou kote tifi a ta ye. Donk, nèg yo di yo pa gen chwa, animal nan mal, li nan mal nèt. Yo deside yè swa a minwi, a minwi, yo touye tifi a. Pa bliye ke, medam, mesye, se pa pa bal manzè mouri. Non! Se toufe yo toufe demwazèl la anndan chanm kote yo te sekestre l la. Apre yo fin toufe l, yo leve kadav la, y al mete sou pil fatra Dèlma 24. Evelyne Sincère, ki fenk sot konpoze nan filo. Timoun Gran Ravin. Pou kounye a, sitwayen sa n ap gade la a, ki rele Obed Kiki Joseph, kèlkeswa moun ki genyen sitwayen sa a ki voye demann ba ou nan inbox ou, refize, fè lapolis konnen ki kote misye lokalize l. Pou kounye a, misye an kaval. Piske, se pa t misye dirèkteman k t ap negosye avèk fanmi an. Se 2 nèg ki t ap negosye avèk fanmi an, pami 2 nèg sa yo, tou 2 tou te kouche Evelyne Sincère. Wè, yo tou 2 te kouche Evelyne Sincère, medam, mesye. Tann yon minit, Azael. M ap tou pwofite di sa pou oditè k ap koute anba emisyon. Nou poko fini, non? Wè, nou poko fini. Nou poko fini, non? Kenbe la! N ap di sa pou tout oditè, oditris k ap koute anba emisyon Founi Je nan tout peyi kote nou ye, Etazini, Brezil, Lafrans, Chili, ann Ayiti. Tout kote branche! Enfòmasyon sa n ap bay enfòmasyon. Enfòmasyon n ap bay yo, nou menm, nou genyen enfòmasyon yo de bòn sous. De bòn sous. E nou pa gen enterè pou nou bay manti. Nou pa gen enterè. Epi anplis, nou p ap bay manti. Jamè, monchè. Premyèman, nou pa pè moun. Dezyèmman, n ap viv nan yon peyi, nou ka pale, moun ka pale, nou gen dwa pawòl, moun pa touye moun paske w di laverite kote n ap viv. Alò, se sa k fè pa gen okenn rezon pou nou pa di laverite, pou nou kache l. Alò, sa ou wè n ap di nou la jodi an, plis, li plis kredib ke si se moun Ayiti ki t ap ba ou l. Paske moun Ayiti yo, yo pè mouri. Premyèman, yo pè mouri. Epi dezyèmman, jounalis Ayiti tèlman renmen kòb. Non, men tou, men m ap di w, sa ka rive ke yo pa gen enfòmasyon sa yo tou, papa. Paske pou gen enfo sa yo, papa, fò met deyò. Wi, men fò met deyò. Wi, fò met deyò. Alò, fòk moun sa yo, fòk si ta gen yon estasyon radyo ou televizyon, ta gen menm resous nou genyen. Se sa, se sa. Ou wè, m ap ba w yon bagay, tankou tout gran chèn televizyon Ozetazini, isi o Kanada osi. Moun sa yo gen anketè ke moun pa konnen. Moun sa se kòm des agents secrets k ap travay. Yo enfiltre lapolis, yo enfiltre militè, yo enfiltre lopital, yo enfiltre tout kote, jounalis yo ye wi, epi pou yo bay enfòmasyon yo. Alò si medya Ayiti yo te gen jan de bagay sa yo, te mete yo sou pye, yo ta gen enfòmasyon yo tou. Men neyanmwen, nou p ap fè Ayisyen konfyans, Ayisyen tèlman renmen lajan. Trè enpòtan. Y ap fin jwenn enfòmasyon an epi y ap vann li. Y ap vann li. Bon! Alò kontinye Azay. N ap vanse. Mentnan, lè Ti Gabriel jwenn enfòmasyon an, ha ha! Branche emisyon sa. Mwen di pataje emisyon an. Paske m pral di ki kote pou lapolis mennen ankèt li pou l jwenn sitwayen an. Paske misye pa Pòtoprens. Li gentan li gentan fanm. Nèg yo pa Pòtoprens. Yo gentan met kò yo deyò. Rezon an senp paske Ti Gabriel, chèf gang G9, li ap chèche kiki tankou chen fou pou tire l. Akoz sa misye fè an. Ben wi. Ti Gabriel, youn nan baz G9, ap chèche Obed Kiki Joseph, son vrè non Obed Joseph, pou l tire l. Mentnan, manman sitwayen sa Site Solèy, Ti Gabriel met manman l cho. Alò, Ti Gabriel ki kote l ye? Nan. Site Solèy. Ok. Ti Gabriel mete manman l cho. Swivan deklarasyon manman an bay Ti Gabriel, donk Kiki Joseph t al kache Laskawobas. Kiki Joseph ta ale kache Laskawobas. Fòk yo jwenn misye. Pou lapolis pa mete men sou li e lapolis pa t ap menm gentan jwenn sitwayen an, Ti Gabriel t ap gentan touye misye. Paske Ti Gabriel gen tout enfòmasyon de demwazèl. Ke, e vin si sa potko konnen. Se vre, yo fin bay e. Pou de rezon, n ap mande dcpj nan bon ankèt. Nou pa vle bay li sou lèzond. E sèl la tou sou lèzond ke dcpj pran responsabilite l, paske tout vokal grand sè a negosye avèk 2 nan nèg ki kouche Evelyne Sincère yo, yo anrejistre, yo la. Mentnan, gen yon rezon spesyal ki fè mesye yo touye Evelyne Sincère. Se paske papa l te deside al pran radyo. Yo di, piske papa l deside al pran radyo, bagay la li fè skandal, lapolis ka mete pye. Gabriel, ti Gabriel ka mete pye. Yo deside yo menm di animal nan mal, yo nan mal nèt. Men se yon kòb yo t ap fè avèk Evelyne Sincère an sekrè, epi yo t ap lage l. Men, piske dosye a pran lari, dosye a pran radyo, nèg yo deside egzekite oubyen toufe Evelyne Sincère nan chanm kote l te ye a. Se sa k fè mwen toujou di, lè m ap pale avèk pitit. Donk, avan w ale, la pou kounye a, Jameson Sincère, ki se frè li, pa gen sitiyasyon an difisil pou yo, pa gen kote pou met kò yo, Enèt Sincère ap kriye. Voye? Donk, la, mwen pa vle mete, montre foto kadav la, dakò, pou dè rezon, men nou montre w foto asasen an, n ap mande teknisyen an, e afiche pou nou demwazèl la, ki avèk inifòm sou li, trè kokèt, dakò? Paske ti demwazèl sa a, li fè primè li nan Ekòl Nasyonal Fortuna Guéry. Ti demwazèl sa a Evelyne Sincère. Epi avèk ti frè l rele Val, epi avèk Enèt daprè enfòmasyon, yo te lekòl nan Fortuna Guéry, nan do teyat nasyonal Bisantenè a. Donk men peyi a. E se pou sa n ap mande, kot otorite yo? Kot prezidan repiblik la? Kote chèf lapolis la? Sa k fè nou menm nou egzije la demisyon total de.